Bonjour, bonsoir tout moun. Jodi a kiyès ki ka guess ki manje nou pral fè la? Nou pral fè pizza. Nou konnen timoun renmen sa anpil, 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 men nou konn toujou achte l pou yo. Nou konnen sitou nan moman sa la nou pa ka ale nan store, tout store fèmen. Ebyen jodi a mwen menm mwen pral aprann nou, moun ki pat konnen deja, kòman ke nou kapab fè pizza. Lè timoun pa m yo manje l, yo manje pa yo a san anyen ladan l. Sèlman cheese avèk pepperoni nou mete ladan l, sa se turkey, nou konnen gen tout kalite, sa se turkey a, nou kapab achte l. Mwen menm avèk mari m, nou mete piman dous wouj, vè nan pa m nan, m mete zonyon, m mete tomat, m mete alepinya ladan l, li an espanyòl, mwen mete nan pa m nan. Aprè sa, nou mete cheese, nou pral fè l avèk cheese. Mwen vle cheese, timoun yo vle cheese. N ap mete cheese ladan l tou. Aprè sa, nou konnen nou bezwen yeast pou nou kapab fè, mete nan farin nan. Pou nou kapab mete nan farin nan, nou bezwen sa, yeast. Epi nou bezwen tomat, lay, zonyon, piman dous. Mwen menm mwen pral prepare sòs mwen pou kont mwen. Epi m ap mete yon ti season ladan, ok? M ap prepare sòs mwen pou kont mwen. Mwen menm tout afè m natirèl, m ap prepare l pou kont mwen. Aprè sa, nan sòs la tou, m ap mete kawòt. M ap mete kawòt, pati sa se pou sòs la. Pou m bat farin nan, m ap bezwen yon ti sik, yon ti sèl, yon ti lwil, yon ti poud lay pou m kapab bat farin nan. Epi nan sòs mwen an, m pral mete black pepper, m pral mete ti fèy sa a bouyi ladan l, m ap mete l bouyi ladan l. Epi m ap mete yon ti fèy sa ladan l, ok? M ap mete l ladan li tou. Nou pral prepare sòs nou. M ap mete sa lè sòs la fin bon, ok? Lè li fin bon, m ap mete l ladan l. Bazil. E lè l fin bon, m ap mete l ladan l. Epi ti poud sèl sa tou, m ap mete l nan sòs la. Tout ti poud epis nou wè la yo, se pou sòs la ke m pral mete l ladan l. An nou swiv ansanm, epi nou konnen n ap bezwen farin. Ok, sa se farin nan. Nou pral bat farin nan. Jan nou konnen, ponyèt mwen pa bon, se men mari m nou pral wè ki ap bat li pou mwen. Nou konnen lè n ap bat farin, nou pa bezwen gan, e se sèlman lave men nou byen pwòp, make sure anba zong nou pwòp pou nou kapab bat farin nan. Ok? An nou swiv avè m kòman sa pral ye. Swiv avèk mwen, prete atansyon, nou pral wè kòman pizza a pral sòti epi nou menm nou kapab fè l lakay nou tou. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye kòmante, pa bliye pataje l avèk moun. Sè m yo, frè m yo, gen anpil moun ki pa konn fè manje, ki ta renmen aprann yon bagay. Konsa tou anpil nan nou konnen tou. Anpil jèn timoun pa konnen. Granmoun yo pa t aprann yo. Si nou pataje chanèl la, nou ka sove vi yon lòt moun, ok? An nou swiv ansanm avè m. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Peux-tu remplir ce lieu de ta présence? Nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Peux-tu remplir ce lieu de ta présence? Nos cœurs arides ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand dans ta grâce tu nous as secourus, nous pardonnant dans ton immense amour, purifiés par le sang de Jésus. Ô Saint-Esprit. N ap gade la tout moun, tout bagay pou sòs la fin bouyi. Lè l fin bouyi, make sure nou retire ti fèy sa, ok? Make sure nou retire l ladan. M ap retire pa m nan. Kounye a nou pral pase l nan blender pou l kapab blende, ok. So bay sòs yo bon, nou pral pase l nan blender pou l blende. Ok tout moun n ap gade sòs la fin pare byen bèl. Wa gou paw, e pa vre baby? M sot ba l goute la, l di waw! Si m ap fè pizza pou vann, m fè sòs la konsa, sòs la ap vann. Ok, sa e sòs la k fin pare. Kounye a la nou gen farin nou la. N ap kite l pou l kapab on ti tan epi nou pral montre w kòman n ap prepare sa. Tout moun n ap gade la, pizza fini. Gade l byen pou nou wè. Ou konnen m pral itilize sa pou m kapab koupe l, m pral siye li, m sot lave l. Pou m kapab koupe pizza. Nou pral koupe l. N ap koupe pizza. M p ap koupe anpil pou moman. M ap jis koupe yon pati pou m kapab mete nan asyèt. Pou m kapab fè foto l pou montre nou. Ok, n ap koupe yon lòt pati ankò. Nou wè jan l bèl, si nou achte l li pi bon. Pi bon ke sa nou achte nan store yo, paske lè se lakay nou nou fè afè nou, nou manje, li pi bon ke lè nou achte l nan men moun. Ok, m ap koupe l yon lòt bò ankò. M konnen sou kote a yon ti jan sèk. Ok. Ok, nou fin koupe l. Kounye a m pral mete l nan asyèt pou m kapab montre nou. Nou wè jan m koupe l? Lè nou bezwen koupe l, n ap koupe l avèk sa, nou wè? Pou nou koupe li. M pral mete l nan asyèt pou nou kapab wè.